pwoblèm. Modpas la fè lontan, nou wè nou pa janm wè m poste anyen sou chanèl la. E sa ban m anpil pwoblèm tou, se sa fè m vin konfwonte yon lòt pwoblèm sou chanèl la la, se sa fè m poko ka lage anyen, m kwè nou gen yon nouvo pwojè e nou pral bat pou nou balanse nan moman k ap vini yo la, menm ke nou poko wè pwojè a toujou, men n ap bat pou nou fè tout fanatik yo satisfè e de yon ti bout trip chak semèn, e 2 fwa pa semèn, yon dimanch. Nan moman tounaj yo, mwen kwè jis pou nou kapab satisfè tout moun, jis pou nou pa kite chanèl la lib jan nou kite l la. Mwen kwè tout moun e ki toujou ap sipòte nou, pa neglije pataje, abòne. E abòne chanèl la, mwen kwè, e pataje ba zanmi w, fanmi w, fè lòt moun swiv sa k ap pase, paske nou gen bèl imaj, bèl leson nou gen pou nou kapab fè w viv, sitou sou chanèl sa. Instagram, mwen kwè tout moun ka swiv nou sou Instagram tou, Facebook, mwen kwè tout platfòm sa yo nou prezan sou platfòm sa yo. E pa neglije fè sa, mwen kwè sa ap vrèman fè m wè fanatik yo, mwen kwè moun kapab sipòte moun. Nou se Ayisyen, nou toujou bat pou nou kapab sipòte yon jèn ki vle fè efò, ki vle reyalize kèlke bagay. Mwen kwè jodi a nou nan estidyo m, mwen kwè sa se estidyo Fanfan. Mwen kwè tout moun kapab vizite nou la a. Mwen kwè nou menm tou nou vann de bagay online. Tout moun kapab vizite ofisin nan. Nou enstale nou Las Americas, nan Marginal, devan Parike Aguaruca la. Mwen kwè tout moun kapab vizite nou la a. W ap jwenn Fanfan Max. Mwen kwè ou menm ki bezwen sèvis chanèl, chanèl tout bout ou, nou prè pou nou ba w sèvis. Mwen kwè nou prezante eskiz nou devan tout fanatik yo paske nou pa janm wè nou poste yon videyo ni sou chanèl sa, ni sou chanèl MD Prodz, m mande anpil eskiz, mwen kwè nou pral fè fanatik yo kontan nan jou k ap vini yo la, jis pou yo reviv kèk bagay k ap pase sou chanèl la. M di w mèsi avèk tout fanatik, avèk tout moun ki t ap pran swen nou pou tande nou. Mwen kwè yon lòt fwa ankò, nan jou k ap vini yo la, n ap fè w ri jan w te konn ap ri a pou distrè w avan w dòmi. Tchaw, a la pwochèn.